Boul cho, boul kraze bank pou jodi an fanatik yo. Kòman nou ye, sa k ap fèt? Nou anfòm? E mwen espere tout fanatik Widson anfòm. E sa k fè m ka di anfòm, yèswa nou te kraze bank nan 81. Kòm boul mwen te ba nou ki pwisan, pwisan e trè pwisan fanatik yo pou tiraj sware an. E mwen te ba nou 81, kote nou te wè 18 te tonbe twazyèm lo nan Florid. Epi 81, boum! Li tonbe premye. Bon, zanmi m yo, fanmi m yo, se yon reyèl plezi lè ke mwen menm Widson Nimewo m bay fanatik mwen yo boul m wè yo genyen. Ou wè lè m wè fanatik mwen yo genyen konsa? Woo, zanmi pa m, m pap ba w manti. Ou ban m fòs. Lè w wè ou genyen konsa, m gon fòs pou m travay videyo pou ou. Pwochen videyo k ap fèt, pwochen tiraj yo. M gon fòs zanmi m pou m travay videyo pou ou lè m di w sa a. E pa ti fòs. Se sa k fè m di, pou moun ki poko abòne avèk chanèl YouTube la, mwen m ap mande, yon chanèl enpòtan konsa, Kisa wap tann zanmi pou pa abòne avèl? M toujou ap fè, m toujou ap di sa wi. Yon chanèl ki enpòtan konsa, yon chanèl ki si ap fè fanatik fè kòb konsa, kisa k koz yon fanatik pa abòne avèl? M toujou di sa. Sak pase? Eske se konnen nou pa konn sak bon? Koz, anpil kote n al jwe yo, e pa genyen nou genyen vrèman. Pèp ayisyen se yon pèp ki renmen soufri. E, antouka fanatik yo, jodi a la, nou pral fè kòb. Nou pral fè kòb. Nou pral fè kòb. Wi, nou pral fè kòb jodi a la. E fòk nou fè kòb. Èvè jan. Fòk Widson Nimewo bay fanatik li kòb. E ou menm ki poko abòne, gad anba, w ap wè kote ki make s'abonner an sou YouTube. W ap abòne avèk platfòm nou an. E pataje videyo sa, voye l pou yon fanmi, voye l pou yon zanmi, yon amatè ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Sa se enpòtan pou w fè sa pou nou. E si w ta renmen jwenn boul yo ekri, ou mèt gad anba videyo a, w ap wè kote ki make, kote ki ekri rejwenn lan, w ap klike sou li. Epi la, w ap kapab jwenn boul yo ekri e sèlman 2 boul. Ok? M p ap pale de 2 boul VIP, 2 boul prive pou jwe, 2 boul pou kraze bank. Klike sou rejwenn. Ou menm ki ta renmen kontakte DG a, ki ta renmen gen nimewo DG a, ou menm ki ta bezwen di nou yon pawòl an prive, ou kapab kontakte DG Widson nan +1 809 361 65 34. Ou menm ki Ozetazini, ki ta renmen jwe bòlèt, kontakte, ok, kontakte nan 786 305 06 36. Kontakte nimewo sa pou w jwe ti bòlèt ou. Ou menm ki Ozetazini ki pa ta renmen pou magouyè, pou w genyen nan men w magouyè epi magouyè a pa vle peye w. Ebyen pi bèl kote pou jwe bòlèt la se 786 305 06 36. Ok, ann pati avèk premye boul kraze bank. Ti bokal la la, fet la la. An nou travay fanatik yo, premye boul kraze bank. E, jodi a la, ou kwè m pa ta voye nou, ou kwè m pa ta voye nou, voye nou pete dèyè bòlèt la la, menm jan yè swa? Hein? Ou kwè jodi a la, menm jan yè swa m pa ta voye nou pete dèyè bòlèt la? Hein, fanatik yo? Premye boul kraze bank lan, premye boul, premye boul move move a, ebyen, premye boul la. Ou pa like zanmi m w ap tann premye boul. Si w ap tann premye boul la, fòk ou ka like. J'aime videyo a zanmi m. Voye l bay yon zanmi, yon moun ou konnen k jwe bòlèt. Voye videyo a ba li. Pataje videyo a. Ou konprann? Lè w pataje videyo sa sou 5 gwoup, ou ogmante view ki fèt nan videyo sa. Lè konsa YouTube ap wè mwen m pa yon wobo. Men imedyatman ke ou pa like, ou pa pataje, YouTube ap wè m se yon wobo. Nenpòt lè m ka rete m pa wè chanèl sa. Nenpòt lè m ka rete chanèl la siprime, YouTube siprime l koz mwen se yon wobo. Mwen gen 31 mil abòne, moun yo pa gad videyo yo vre. Ah. E se paske w pa abòne zanmi m ki fè w pa ka jwenn notifikasyon boul cho nou yo. Premye boul kraze bank. Premye boul kraze bank. Premye boul kraze bank. Premye boul kraze bank. Premye. Premye. Ay, jodi an la, pou mwen pita pou vin di m deje m pa fè kòb. Sa m te di w konsa, yè swa m ba w 18 81, m di se pou peye lekòl timoun yo. Ay di la, ou pa al peye lekòl timoun yo la, w ap met chay sou mwen? An, met chay sou mwen non. Fò ki bon. Ba w boul pou fè kòb, ou pa fè kòb, ou pa fè kòb, ou ta vin la pou vin met chay sou DG. Bon, m ba w boul pou fè kòb. Se ou k pa fè l, epi w vin met chay sou DG. Dezyèm boul kraze bank. Dezyèm boul kraze bank. Boul sa n ap gad la. Dezyèm boul kraze bank. E boul sa ta sipoze tonbe fanatik yo premye lo jodi an la. Èvè jan nenpòt jan sa ye. Boul sa n ap gad la. Si w wè e 17 71 pa tonbe fòk 10 tonbe. Depi 17 71 pa tonbe 10 dwe tonbe. Sa wi m kwè ladan l. Depi w wè 17 71 pa tonbe 10 ta sipoze tonbe dèyè l. E pa rapò avèk e 381 71 03 nou konnen byen depi 71 03 tonbe nou konn sa trè byen. Depi 71 03 tonbe. Depi 71 03 tonbe. Li fasil pou 71 17 tonbe ankò. Men kòman nou te frape yè, fanatik yo, nan gwoup WhatsApp prive nou an. M pa rele sa VIP, sa rele gwoup WhatsApp prive fanmi. Wè li? 81. Premye boul mwen te bay, e konsa m te bay li. Konsa. Non, konsa m te bay li. Mwen m pa fè foulay. Sa e gwoup prive, m pa rele l VIP. Si w ta vle jwenn gwoup boul prive VIP Widson nimewo yo, w ap gade anba videyo a, w ap wè kote ki make rejwenn, w ap klike sou rejwenn epi w jwenn boul yo prive. Moun ki sou WhatsApp yo sou WhatsApp. Si w ta renmen gen WhatsApp Widson nimewo TV kounye a w kontakte 809 361 65 34. Sa se yon gwoup prive. M pa rele l VIP. M rele l gwoup prive. Sa e gwoup prive fanmi Widson nimewo. Ok. Twazyèm boul kraze bank. Twazyèm boul kraze bank. Twazyèm boul kraze bank. Sa la, pou mwen fanatik pa fè kòb. Kale nou byen kale. Ok? M ap kale nou byen kale. On fanatik pa fè kòb la, m ap kale nou byen kale. Byen kale nou konnen. Twazyèm boul kraze bank. 84 71. 84 71. Sa yon maryaj ki move anpil. Sa son maryaj ki move anpil. Ebyen 84 48 peze l. 84 71 maryaj. Gade, jodi an la, kòb la dwe fèt. Èvè jan lajan dwe fèt. Èvè jan lajan dwe fèt. Èvè jan lajan dwe fèt. Waw. Ann ale, e kounye a nou pral kouri 2 boul ou 3 boul. Ann ale. Nou pral gad sa nou gen la. E si m ta kenbe, e si m ta kenbe boul sa? Sa nou wè? E si m ta kenbe 11? E si m ta kenbe 11? Jodi a la, si bòlèt la vle, e pou l fè m pa fè kòb. E pou l fè m pa fè kòb. Mwen menm Widson nimewo pou m pa ta fè kòb. E nou pral kouri 2 boul pou mwen. E nan 2 boul sa yo, mwen gen premye a ki se sa. 38 83 ki move anpil. 38 83. E nou gen dezyèm nan. Nan boul n ap kore yo. Dezyèm nan. Nan boul kore sa. E mete 19 91 nan fich ou. Kore l, kore l, kore l kòm boul ki ka tonbe. Kore l, kore l. Boul sa yo pa dòmi deyò. Boul sa yo pa dòmi deyò. Ann ale pou maryaj a loto 3. Ann ale pou maryaj a loto 3. Zanmi m yo, pa di videyo a twò long. Se kèk minit n ap pase ansanm. M toujou di nou sa. Se kèk minit n ap pase ansanm. Sa nou pral jwe a se pou nou l ap bon. Ou menm se sa k fè m lage videyo a bonè pou ou. Chak 8 è nan maten ou dwe jwenn videyo. Depi l fè 8 è nan maten ou dwe jwenn videyo, ou pa ka pa jwenn videyo Widson Numéro TV. M lage videyo a bonè pou ou, yon fason pou w kapab gen boul ou pou w jwe. E m repete boul pou ou, ou te mèt te nan travay ou ak kas nan zòrèy ou, w ap ka pran ti boul ou. Haan. Ok. Nou pral fè maryaj. Nou pral fè maryaj. E si nou ta pran 2 boul sa yo nou kole yo ansanm? 48 pa 80 maryaj. Nou pa t ap santi se yon bèl ti maryaj l ap ye? Ebyen, met maryaj sa nan fich ou zanmi m. Mete l nan fich ou, li pwisan anpil. E dezyèm maryaj. Dezyèm maryaj. Dezyèm maryaj. 17 pa 51. 17 pa 51. Dezyèm maryaj. 17 pa 51. Dezyèm maryaj. Kraze bank pou tiraj sware an. Jodi an. E nou pral pati avèk twazyèm maryaj la ki se yon maryaj ki valide anpil. Se yon maryaj ki toujou tonbe. E depi w wè 2 boul sa yo bay, maryaj la ap tonbe konsa. E, wè. 17, 07 10, 01 10, 10 07. Men ni fanatik yo. Ata pou nou di m konsa Widson Numéro pap ba nou kòb jodi avèk bèl boul sa yo. Bèl boul, bèl boul. Anben fanatik yo jwe pou nou gen. Ann ale pou loto 3. Loto 3. E premye loto 3 nou gen fanatik yo. Depi yè n ap kouri dèyè l. 0 10 0 10 0 10. Yè nan maten, yè nan aswè, n ap kouri dèyè 0 10. 0 10 pa tonbe, ebyen mete l nan fich ou. Mete l nan fich ou. Li dwe tonbe. Kòman pou l pa ta tonbe a? Li fou. Li dwe tonbe. Ok? Li dwe tonbe. E dezyèm loto 3, se yon loto 3 ou pa ta panse. E dezyèm loto 3. Twazyèm loto 3 n ap pote pou ou. 811. 811. Kenbe l trè fò fanatik yo pou nou fè ti kòb tande. E nou prale fanatik yo. Sèl sa m di fanatik yo. Klike nan bouton k make rejwenn nan anba videyo a pou kapab fè pati gwoup prive Widson nimewo a. Kote ke nan gwoup prive sa, nou bay 2 boul, 2 loto. Anba videyo a kote w wè k make rejwenn nan. Si w ta bezwen nimewo DG a pou w ekri avè l, pou w tèks avè l an dirèk, li se plis 1 809 361 65 34. A la pwochèn fanmi m yo. DG nou renmen nou anpil. Se zanmi pa w, fanmi w, Widson Nimewo TV. Al fè kòb nan bòlèt la.